Le drame du Pont Rouge et ses multiples conséquences. Se sijè sa a nou pral gen pou nou trete aswè a. Bonswa Fouma, bonswa tout moun, se yon plezi pou ke nou kapab rantre lakay ou. Nou salye Mèt Canon Lemoine, nou salye Maître Lubin Arnedas, nou salye Jaurès ki gen pou non atis Big Jorgen, nou salye Porcena Genèse ki gen pou non atis Genou Love, nou salye tout moun ki sou gran fowòm sa, Maître Naguère, Madame Julienne, Monsieur Féquière, vous êtes salués. Ou anndan ribrik paw la se pale pou nou pale. Si nou pa pale wòch yo ap pale nan plas nou. Nou salye madam Rejouis Florence. Ou anndan ribrik paw la. An nou pale peyi, an nou koze, an nou aprann istwa nou, an nou fè lavay sèvo a. Paske si ke nou pa fè lavay sèvo a, nouvèl Ayiti ke nou espere a, li ap difisil pou l rive. E mwen menm mwen kwè nan yon lòt Ayiti, yon Ayiti kote moun ap trete moun tankou moun, yon Ayiti kote ke lè ke w gen yon pen ou kapab kase l ou ba lòt la yon bout, nou manje l ansanm an frè, nou kapab pale. Yon Ayiti kote ke minwi kapon nan lari san kè sote. Nou salye tout moun. Se yon plezi pou ke nou rantre lakay ou. À bon entendeur, salut. Non pa m se Lucien Admy Emmanuel, atis Admy. Bonswa tout moun alawonnbadè. Se toujou avèk anpil plezi m antre sou fowòm Fouma pou mwen pataje ansanm avèk nou ti moso konesans sou listwa peyi nou patikilyèman ke nou jwenn. Mwen espere ke nou a konprann mwen paske m an reta. M espere na va prete m ti moso atansyon pou nou ansanm savoure e ti sa n konnen sou dram Pon Wouj la e ansanm de konsekans ke li anjandre. Bonjou bonswa tout moun mwen salye maître Canon Lemoine professeur d'histoire ki pral trete yon si bèl sijè avèk nou le drame du pont rouge et ses multiples conséquences Maître Canon Lemoine pale nou Kòman anbyans lan te ye le premye janvye 1804? Ou nan ribrik pa w la, se pale pou nou pale. À bon entendeur, salut. Premye janvye 1804, gwo fèt. Anpil lanbi ap konnen, lajwa blayi nan tout kè. Rèv ke chak grenn zansèt nou yo t ap karese depi dè syèk, batay ki te kòmanse depi 312 lane deja, paske zansèt yo pa t janm aksepte esklav, eta esklavaj la, yo pa t janm aksepte pou yo viv nan esklavaj, yo te toujou ap konbat, yo te toujou ap batay. Nan lespwa pou yo libere tèt yo. Yo te gen yon sèl sousi, se jwenn liberasyon. E anpil nan yo te di menm lòske se pa yo menm menm ki benefisye de liberasyon an, men jenerasyon k ap vini yo va benefisye l. Enben, se sa ki ta pral konkretize, se rèv sa ki ta pral konkretize premye janvye 1804, lòske Bwawon Tonè li akte lendepandans lan ke Desalin te anchaje l pou l ekri. E nou tout konnen ke Bwawon Tonè te di pou l ekri ak endepandans lan, l ap bezwen po yon blan pou pachemen, crâne li pou ekritwa e san l pou ank. Donk, nou tout konnen ansanm de jenero yo, yo te la. Nou tout konn istwa a, nou tout konnen se jou sa a premye nasyon nèg pran nesans. Moun nwa lib, gon eta moun nwa nan Amerik la ki libere tèt yo avèk fòs ponyèt yo anba men youn nan pi gwo lame, pou n pa di sa ki te pi gwo nan epòk la, lame Napoléon. S on pou tout moun nwa sou latè, se te yon epope, se te yon bagay ekstraòdinè, se te lajwa, se te kè kontan. Kèlkeswa kote esklav la ye sou latè, l tande gon yon eta ki fonde avèk de zansyen esklav e ke moun sa yo pwoklame endepandans yo, yo lib, kèlkeswa nan chan kann, nan chan kafe, nan min kote esklav la t ap pase mizè, espwa te antre nan kè l. Epope sa a, pandan moun yo t ap matirize yo te kontan, anba se te tristès ki te anvayi esklavajis yo, ki te anvayi lòt kan, kan bouwo a, Ewopeyen yo sitou, Ewopeyen kretyen yo, si n di l konsa, paske se reyalite a. Nou tout konnen ki wòl legliz katolik te jwe nan kesyon lesklavaj. Se te tristès, se te dezolasyon, se te yon defèt ki te kite gou amè nan bouch tout enperyalis yo, paske yo pa t kapab konsevwa, yo pa t kapab aksepte yon gwoup esklav ki rive jwenn libète yo sou chan batay. Maître Canon Lemoine di Ewopeyen kretyen e bon mwen menm mwen pap di Ewopeyen kretyen, m kapab di legliz katolik paske être chrétien vle di anpil bagay. E le christianisme pa vle di katolik. Ya, le christianisme pa vle di katolik, byen ke sa son lòt deba, e nou anndan sijè le drame du Pont Rouge et ses multiples conséquences. Donk, nou kanpe la, men le christianisme pa vle di katolisism. Donk, se ti rektifikasyon sa ke mwen pote andedan sijè sa, petèt m panse nan yon lòt sijè, nou gen dwa vini avèk sa sou tab la. E nou konnen pozisyon Mèt Canon Lemoine, pozisyon pa admi, e sou kesyon katolik e krisyanism vodou. Donk, m panse mwen pwomèt moun yo, e sa ap vini sou tab la. Sa ap vini sou tab la e n ap byen prepare pou sa, yon fason pou ke nou kapab fè plis limyè. Nou nan ribrik pa nou an, se pale pou nou pale. Si nou pa pale, wòch yo ap pale nan plas nou. N ap pran poz, n ap tounen ak yon lòt videyo. A bon entendeur, salut! Avan 1804, Ayiti te pi bèl koloni. Ane ale, ane vini.